Franchman, fò m mande tèt mwen, a ki kè nèg ki di ke yo se otorite nan peyi Dayiti ap gade imaj sa yo? Èske nèg sa yo pa Ayisyen menm jan ak nou? Èske yo pa Ayisyen menm jan avè m? Èske yo pa gen menm san sa a k ap koule nan venn yo? Èske yo pa gen menm konsyans sa a ke m konnen m leve avè l lematen? A ki kè pou yon nèg ou di w se prezidan CPT oubyen m pa konnen kòman w rele l la, yon nèg ou di w se premye minis pou w ap gade imaj sa yo? A ki kè pèseswa nèg ki te pase nan tèt peyi Dayiti, pèseswa nèg ki te nan tèt polis la, pèseswa nèg ki te la pou te kreye djòb, pou te kreye lopital, pou te kreye travay pou popilasyon an, pou n ap gade imaj sa yo? Pou n ap gade imaj sa yo, jan y ap maltrete frè n ak sè n, jan y ap imilye n. Paske nou ka panse nou ap woule bèl machin, nou nan bèl otèl, nou gen gwo lajan k ap rantre nan pòch nou. Ke sa k ap pase yo la yo pa regade nou, men non! Chak grenn Ayisyen yo imilye, chak Ayisyen yo mete ajenou, chak grenn Ayisyen yo souflete, chak grenn Ayisyen yo maltrete, se ou menm tou ki pran souflèt la. Yo pa fè okenn diskriminasyon lè y ap di, lè y ap pale de Ayisyen. Yo pa di Ayisyen ki rich, Ayisyen ki gen po nwa, Ayisyen ki gen po wouj, Ayisyen ki gen lajan, Ayisyen ki pòv. Non, yo di Ayisyen. Sa nou dwe konprann jodi a, se ke yo bouke avè nou, yo pa kapab. Yo pa kapab, yo pa vle nou ankò. Lontan li, yo te konn fè l avèk ipokrizi, men jounen jodi a, li klè e nèt ke yo ofisyalize sa. Bon, te deja konn gen de dekrè ki sòti, ki rasis, men jounen jodi a, li klè aux yeux du monde ke yo di ke yo pa vle nou ankò. Yo vle avanse, nou vin tounen yon boulè nan pye yo. E lè n ap reflechi byen, se yo menm k ap fè peyi. E si w ap fè peyi, ou p ap ka aksepte ke w gen 1 milyon 200 mil moun lakay ou ke w pa gen kontwòl yo. 1 milyon 200 mil moun ki ap manje, 1 milyon 200 mil moun ki ap pran swen sante, 1 milyon 200 mil moun ki ap konsome, 1 milyon 200 mil moun ki ap pawaze nan yon peyi ke w pa gen kontwòl li. Si w ap fè peyi vre, si w vle gen kontwòl pwodiksyon, si w vle gen kontwòl konsomasyon, si w vle gen kontwòl popilasyon w. M konprann yo lè yo di y ap depòte nou. E sitou nou ilegal. Men kounye a la, se nèg sa yo ki rele tèt yo otorite yo, se kisa yo pare pou ret tann 10 mil moun sa yo chak semèn. Nou te deja pa t kapab avèk sa nou genyen lakay nou yo. Nou te gen tan pa t gen opòtinite pou jèn sa yo ki swa chwazi rete, swa ki pa kapab deplase yo. Kisa nou pral fè avèk yo? An atandan, se lit k ap fèt pou pouvwa, se chire pit ant Garry Conille avèk CPT, se chire pit anndan CPT, se enstalasyon ti paskout nan konsèy krèy prezidansyèl, se eskandal nèg k ap eseye brake bank o gran jou, k ap eseye bat pou yo ta gen plis kòb pase sa yo genyen deja. Ki ap eseye bat pou yo vòlè lajan sa a ki te sipoze kreye lekòl, kreye inivèsite, kreye lopital, ensite biznis vin nan peyi a, vin fè djòb, vin kreye djòb pou moun sa yo pa t oblije al pran tout imilyasyon sa a an Repiblik Dominikèn. Se sa nèg yo kontinye ap fè. Dèfwa, ou konn ap mande èske Papa Desalin pa ta ka pase nan lannwit epi l kase kou kèk nèg sa yo. Li pa ta ka souflete yo pou fè yo konprann ke se pa pou sa l te goumen. E pa pou sa l te lite. Li pa t lite pou pitit li ap met ajenou devan Dominiken pou ap mande l padon pou rete sou wout tè l. Mesye, m ap pale sanm tresayi. Desalin pa t goumen pou sa. Zansèt yo, nenpòt li te ye a, yo pa t goumen pou sa. Toussaint Louverture, François Capois, pa t goumen pou sa. M gen enpresyon aktyèlman, zansèt yo, yo ap vire, yo pa alèz nan tonb yo. Tèlman sa fè mal, m ap gade dè zimaj, dlo kouri nan zye m, sanm tresayi, m nève, m pa konn kisa m gen kòm emosyon, tout melanje, tristès, kolè. Men, ta sanble se sèl mwen menm ki wè imaj yo. Ta sanble se sèl mwen menm ki gade yo. Ta sanble se sèl mwen menm, podyab, ke sa endinye. E le plus dur, c'est que w ap gade yon pil emisyon, tout rete nan menm analiz politik bla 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 bullshit, eskize m ekspresyon yo, ki te toujou konn ap fèt depi la nuit des temps. Comme si de rien n'était, comme si tout va bien dans la République. San yo pa wè danje ki ap vin jwenn nou la. San yo pa konprann danje ki ap mache sou nou la. 10 000 jenn gason, jenn fanm ki debake nan yon peyi san travay, san demè, se 10 000 bouch a manje. Chak semèn. Fè 52 semèn, si yo fè 10 000 pa 52 pou wè konbyen l ap bay. 10 000 moun ki potansyèlman ka rantre nan gang paske yo p ap gen lòt chwa. E gang yo gen posibilite pou ba yo mwayen, zam, epi nouri yo, eksetera. Paske Leta, jiskaprezan, pa gen anyen ki fèt pou yo. Se 10 000 nouvo moun a nouri. 10 000 nouvo moun a loje. Èske nou gen yon ti minimòm konsyans pou nou konprann sa k ap pase la? Flero k ap vin jwenn nou la. 10 000 nouvo moun sa yo ki vini avèk tout sòt de maladi, ekskize m, m pa vle fè diskriminasyon, men nou te li dènye rapò yo sou kesyon sida an Repiblik Dominikèn. 10 000 nouvo moun k ap rantre san kat elektoral, san paspò, san idantifikasyon, san anyen. 10 000 nouvo moun k ap antre, ki pa menm konn kote yo pral rete paske yo te sòti nan Kwadèboukè, Kwadèboukè kounye a se gang k ap dirije l, yo te sòti nan Matisan, kounye a Matisan se gang k ap dirije l, yo te sòti nan Savyen, kounye a Savyen se gang k ap dirije l, yo te sòti nan Tibwadòm, kounye a Tibwadòm se gang k ap dirije l. 10 000 nouvo moun ki lage de bwa balanse. Jan La Repiblik Dominikèn mete tout leta an mouvman, yo moutre w yo gen yon fòs de koèsisyon. Yo moutre w ke yo gen yon fòs pou yo ranmase tout Ayisyen sa yo, pou yo lojistikman al depoze yo bò fwontyè a. 10 000 moun pa semèn, se pa tout peyi ki ka fè sa. E yo gentan ap sòti chif yo la, yo gentan atenn 9400 konbyen moun ke yo depoze sou fwontyè a nan sèlman 5, 4 a 5 jou. Donk, yo ka depase chif sa a. An atandan, pa gen okenn bis non ki vin pran moun yo sou fwontyè a la. Leta ayisyen pa mete okenn bis, okenn anyen non pou vin resevwa yo. M pa menm kwè gon rejis ki la ki pou di, ok, entèl entèl ki rele tèl kote t ap viv tèl kote nan Sendomeng, men tèl kote l di l sòti Ayiti, li rantre nan peyi Dayiti. Yo pa mete okenn rejis pou di, ok, moun sa a, li rantre 100 goud, men li pa gen okenn èd ki di, ok, men w 100 goud, men w 200 goud pou y al rive kote yo prale a. Pa gen okenn dispozisyon k pran pou di, ok, moun sa yo, men kote yo prale, n ap ba yo manje pandan 2, 3 jou, paske yo rantre de bwa balanse. E yo p ap ka tounen jan bagay la ye a, jan m ap gade l lan la. Men, se sa n ap viv, se sa nou wè, se sa n ap gade. E anpil moun, menm jan avè m, pral endinye. Mwen menm, malerezman, sèl sa m ka fè, se sèvi avèk mikwo a, sèvi avèk ti chanèl YouTube mwen an, ti chèn TikTok mwen an, podyab ki pa menm gen anpil moun, pou fè pase mesaj sa. Pou omwen ta atenn konsyans sa ki di k ap dirije yo, pou omwen ta voye je gade konpatriyòt yo, paske yo se Ayisyen tou, yo se moun tou. Jodi a, fòk nou leve kanpe pou n lave dignite nou. E moun sa yo tou, m konn anpil nan nou pral anvi retounen, mwen m ap gade imaj yo la, pa gen kote la vre pou n al goumen, pou n retounen. Se rete lakay nou, kanpe goumen l ye pou n chanje sa. Two souvan, nous avons cru que l'herbe est toujours verte ailleurs. Non, paradi an se lakay nou li ye. Jan n ka goumen, jan n ka batay, jan n ka travay lakay vwazen an, konsa tou nou ka travay latè, nou ka pwodui. Konsa tou nou ka konstwi tou. Vini avèk tout konpetans ke nou aki lòt bò a, tout eksperyans ke nou pran yo pou nou vin bati peyi nou. E si Leta pa vle swiv, 10 000 moun se anpil, yon manifestasyon ki gen 10 000 moun se anpil bagay li ye. M pa bezwen di w pou 10 000 chak semèn. Se nan yon mwa ki gen 4 a 5 semèn, gen 40 a 50 mil moun ki rantre. Fòs de mobilizasyon moun sa yo sèlman ka fè yon gouvènman tranble, ka fè ke gen desizyon rive pran pou ale mye nan peyi Dayiti.